salye tout elèv yo, bonjou, se yon plezi pou m te reponn a envitasyon Mèt Monès pou nou fè yon ti pale de 7 fevriye. Paske li enpòtan pou nou konprann ki sa k 7 fevriye a, kòman n fè rive la. Paske dat sa a, jodi a la, nou vin la, n ap rilaks, ap bagay. Pou dat sa a te reyalize, anpil moun mouri. Anpil moun pèdi vi yo, jenn gason, jenn fanm, pou te pèmèt bay, pou te bay Ayiti yon lòt chans. Malerezman, chans la poko rive. Men sa pa vle di ke jès yo te fè a, aksyon yo te pran pou peyi a, ke yo te mal fè l. Jodi a m kontan anpil. Nou p ap ka pale de 7 fevriye san ke n pa fè yon rale de istwa peyi a. Kòman n fè rive nan stad pou te gen 7 fevriye? Paske 7 fevriye a pa rete konsa, li vin fèt. 7 fevriye a gen rezon ki vini avè l. Anpil moun di yo pa renmen listwa. Anpil moun di, jenn gason, jenn fanm, se plezi yo vle pran, yo pa vle konn bagay listwa, bagay ki pase nan 100 tan. M ap di nou, si jodi a n ap viv sa n ap viv la, mizè ke n ap viv la, se paske nou pa konn istwa nou. On pèp ki pa konn istwa l, se tankou on pyebwa k san rasin. Ou wè, si w met on pyebwa k pa gen rasin, l ap mouri. On pèp fò konn istwa w. Si w pa konn istwa w, w ap mouri tou. E jodi a, se nan sa ke Ayiti rive la. Nou nan on peyi k pa ofri anyen a pitit li. Nou on peyi se tout moun, menm nou menm ki lekòl la, nou pa konn sa n pral fè lè n fin klas. Paran n petèt vann tout sa yo genyen, yo vann tout tè yo, tout bèt yo, voye n lekòl. Men kan n fin klas nou, nou retounen kay paran ankò, al mande l. Paske peyi a pa janm ouvè pou nou. Pa janm ban n okenn opòtinite. Men gon bagay nan listwa ki se yon konstant li ye. Yo p ap janm ba w opòtinite si w pa pran l. Tout moun ap tann, pa egzanp, pou wout Pestel fèt. Men kisa nou menm kòm jèn nou fè pou wout la fèt? N ap tann pou Pestel ta pi bèl, ta gen yon lekòl pwofesyonèl. Men kisa nou fè? Se nou ki pou mete nan mach pou nou fè ke peyi a ban n sa nou bezwen. Pa gen sovè, pa gen mesi. E mwen menm jodi a mwen di l paske m gen zanmi k ap tande m nan tout kote ke nou pral voye l la. Anpil moun panse ke Guy Philippe se yon mesi, m pa yon mesi. M pa ka chanje Ayiti. M pa yon sovè. M pa kab chanje lasitiyasyon. M ap kab fè l sèlman si popilasyon an vle batay. Si jèn yo pran responsabilite yo. Tout gwo revolisyonè, tout moun ki chanje leta peyi yo, se jenn de 20 tan a 35 an. Monès gentan twò granmoun la wi nan revolisyonè. Se 20 a 35 an, tout moun ki fè tout gwo bagay nan listwa. Gad, fò n gade sa k sot fèt pa egzanp, Burkina Faso, sa k sot fèt Sri Lanka, sa k sot fèt Bangladesh. Se timoun 2000 yo ki chanje tout peyi yo. Timoun 2000 yo se yo k alamòd. O Kongo se timoun 2000 yo nou wè k sot antre nan tout anbasad bay presyon pou blan kite peyi yo an repo. Men nou menm, nou gen 30 an nou se timoun. Nou gen 30 an nou refize pran responsabilite nou e nou jwenn de moun k ap dekouraje nou nan antre nan politik. Non, fò n antre nan politik. Fòk jèn nan enplike l nan lavi politik peyi l, fòk jèn nan reklame sa pou l reklame. Nou vle gen inivèsite, nou vle gen lekòl pwofesyonèl, nou vle yon pi bon peyi. Nou ta renmen, m konnen nou tout ta renmen byen mennen lè nou fin klas nou. Men fòk nou batay, fòk nou travay, fòk nou egzije papa n, manman n, pou yo pran responsabilite yo, pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Donk nou rive nan 7 fevriye a la, fò n konnen ke 7 fevriye a, li fèt paske 1804 te fèt. Èske n konnen pou n te gen 1804, pou n te gen Ayiti, èske n konnen on Ayisyen sou 2 mouri? Peyi a te gen 500 mil moun, 450 mil yo di nan liv istwa. Nan batay pou ban nou peyi serye, pou nou gen Ayiti serye, 250 mil mouri. Nan 450 mil, tout peyi a te genyen, 250 mil moun mouri pou ban peyi sa a. Men kounye a la, y ap fè n konprann ke anvan anyen moun sa pale de Desalin, bagay pase. Non! Fòk nou pale de yo. Blan nenpòt ti tenten l fèt, li bat bravo. Yo pale de revolisyon fransèz. Pa t janm gen yon revolisyon fransèz vre. Sèl vrè revolisyon k fèt se revolisyon ayisyèn nan. Paske se sèl revolisyon k fèt kote tout moun ki t ap pase mizè yo, tout moun ki te esklav yo, yo vin ba yo libète yo, tout moun vin jwi de mouvman an. La revolisyon fransèz fèt, nou menm ki te nan yon koloni fransèz, nou te toujou kontinye esklav. Donk yo pa ka pale de revolisyon. Men yo pa vle nou konn istwa nou, pou yo kab toujou ap pile nou. E y ap toujou pile nou si nou pa pran responsabilite nou. Donk se gras a tout zak sa yo, tout moun brav sa yo. Epi m ap m vle di n pa okipe moun ki di n pa gen bon politisyen. Chaje nèg ki mouri pou Ayiti. Chaje moun ki bay vi l pou nou menm nou kab la pou nou ap etidye. Fòk nou rekonèt sa. E fòk nou aksepte sa. Gen de nèg ki te prezidan ke yo sote anndan palè. Tankou prezidan Leconte. Yo sote l anndan palè paske l te vle ban nou pi bon peyi. Yo sote palè avè l. Desalin yo rache l. E w ap jwenn de moun k ap vin di w Desalin te diktatè. E pa vre. Desalin te oblije mete yon ekonomi de gè pou n te kab siviv anba sa n t ap pase. E se nan renmen moun ki fè yo tiye l. Se nan kwè nan moun ki fè l mouri jan l mouri an. Anpil moun bay vi yo. Gad Jovenel Moïse jan yo sot imilye l la. Yo kraze tèt li. Jisteman paske li te kanpe, li te di ti rès la, se pou pèp la. E li te kòmanse fè. Li te kòmanse met kèk ti estrikti, kèk bagay. Yo asasinen l jan yo asasinen l lan. Men lè yo asasinen w pou yon pèp konsa, pou yon jenès ki tout tan kwaze bra l ap gade pran plezi sèlman. Ou mouri mal wi. Pou ki moun sa yo pou nan, èske nou wè kon moun ka bay vi l pou nou? Nou menm la. Franchman. Èske nou yon moun ta sipoze sakrifye vi l pou nou? Sitou yon moun ki gen tout afè l. Ki gen lajan, ki kab rilaks li, ki kab depanse, ki kab pran plezi l, pou l deside batay pou nou. Èske sa vo lapèn? Nou menm jèn yo. Jodi a nan 7 fevriye, nan gwo jou sa, m ta mande nou, èske sa vo lapèn pou yon lidè batay pou nou? E kot tonton? Tonton, ou pa ka di anyen tonton. Èske sa vo lapèn? Ann kontinye. Nou rive nan yon moman kote lè nou pran endepandans nou, kote kominote entènasyonal la mete pye sou tèt nou. Yo pa vle rekonèt Ayiti, yo pa vle komèse avèk Ayiti. Ki fè ke peyi sa, nou pa janm kab vrèman fè komès pou nou te kab avanse. Paske nan moman an, lemonn se te yon monn esklavajis. E Desalin kanpe, li di fòk esklavaj fini toupatou. Donk yo kofre n. Plis, Lafrans voye tout bato l yo nan rad nou. Li egzije nou pou nou peye l plis ke 150 mil eku dò. Lajan ke peyi a pa genyen. Yo oblije pou nou peye yon dèt pou yo ka rekonèt endepandans nou. E non sèlman yo oblije pou nou peye dèt la, yo di si nou pa peye dèt la, y ap bonbade nou, y ap kraze Ayiti. Lè prezidan Bwaye oblije aksepte peye dèt la, yo di l non sèlman w ap peye dèt la, w ap prete kòb la nan men n. E ou pral peye n enterè. Ki fè ke n peye dèt sa a nenpòt 3 fwa. Anpil istoryen pale de la double dette. Men plis ke double dette. Nou peye kòb la 3 fwa. Kòb ki pou ta fè lekòl, ki pou ta fè wout, ki pou ta fè inivèsite, ki pou ta met manje. Men aprè kounye a yo tout di w wi, Ayiti endepandan depi konbyen tan, gad eta Ayisyen. Nou kote n ye a la, paske blan yo vòlè tout sa n te genyen. Se pa yon aza ke nou la, ke n nan mizè a. Nou kote n ye a la paske nan istwa nou, Lafrans, Lespay, Lèzetazini, yo rantre nan peyi a, tankou se savann papa yo, Lalmay, nou konn sonje bagay kapitèn Bax, nèg k ap fè bezwen yo sou drapo nou, vòlè tout sa n genyen, yo lage n nan sitiyasyon konsa. Ki fè jodi a la n ap viv, Ayisyen pa vle ret nan peyi yo, se Chili, se Brezil, se tout kote, se Sendomeng pou y al pran imilyasyon. N ap kouri nan tout peyi sa, nou konn pou ki rezon? Paske nan istwa nou, se yo ki te vòlè tout sa n te genyen. Kòm yo te vòlè tout sa n te genyen al lakay yo, kounye a Ayisyen ap kouri al lakay yo pou èske yo te ka jwenn yon ti bout. Lè blan an ede n, se pa ede yo ede n. Lè blan ede n, se pa pou l ap fè awogans avè nou. Yo ban n yon ti bagay nan sa yo vòlè pou nou. Yo te vòlè tout sa n te genyen. Tout sa n te gen nan sousòl nou. Yo vòlè imanite nou. Yo fè n konprann nou pa moun pandan dè syèk. E ki fè ke w ap wè, paske nou pa gen kòb, nou pa ka bay pèp nou manje, enstabilite tout tan, tout tan se revolisyon, tout tan se koudeta, e nou pral rive kote Duvalier, aprè okipasyon amerikèn, vin pran peyi a nan kontèks ke l pran l lan. E pou l ret sou pouvwa a, l oblije mete tonton makout, l oblije mete lafòs pou l kenbe l. Anpil moun, anpil istoryen ap pale François Duvalier mal. Paske y ap fè travay sistèm nan. Sistèm nan kontwole tout bagay. Blan an di Duvalier se yon diktatè, tout moun repete Duvalier se yon diktatè. Blan an di fòk gason ak gason marye. Tout moun di oke bravo, se la demokrasi. Blan an di tout sa k imoral, blan an vle enpoze nou l, e nou menm, nou menm pou nou pran l kòmsi tout sa blan an di se verite. Duvalier pran pouvwa a, li te gen gwo ènmi nan peyi a, li eseye, li eseye e mwen di l, e m pran responsablite m di l, e m konnen lòt moun pral gade l. Li eseye mete sètèn jistis sosyal nan peyi a. Kote nèg nwa lontan pa t ka manyen, Duvalier ba yo yon chans. Malerezman, elit nwa la pa konprann yon seri de sakrifis ke Duvalier fè. Duvalier tiye moun inosan, wi. Duvalier te kriminèl, wi. M pa janm di l pa t kriminèl pou istoryen e pou moun k ap tande m nan. Li te kriminèl. Li te tiye anpil moun. Men, fò n ta poze tèt nou kesyon, poukisa li te aji konsa? Donk, pitit li vin pran pouvwa a, e tout istoryen dakò, dan 2 ane sèlman, Ayiti te gen yon kwasans ekonomik, se sou rèy Duvalier yo. 2 fwa sèlman nan istwa nou. Paske te gen kalm, te gen trankilite, peyi a t ap pwodui, nou t ap avanse. Nou te premye destinasyon touristik nan ane 70 yo. Se ann Ayiti plis touris te vini. Blan an kanpe kareman, li di, se Ayisyen ki vin bay sida. Li kraze tout touris nou. Blan an, li di, tout moun ki gen sida nan lemonn, se nou ki pot sida. Aprè l kanpe, li di kochon kreyòl nou an malad, si n pa touye kochon kreyòl nou, moun ap mouri. Yo kraze ekonomi peyizan an, yo kraze endistri touristik nou, yo met pye sou kou nou. Lamizè, jenn gason, jenn fanm ki t ap etidye ann Ewòp, vin ak yon mouvman de goch, yo kraze Duvalier. E Duvalier ale on 7 fevriye 1986. Se de la ke dat 7 fevriye a, ke nou tout te rele dezyèm endepandans, ke nèg sa yo te konn fè m nan lari, menm mwen menm tou. M pa konn poukisa m te konn nan lari, men m te nan lari kont Duvalier, e jodi a m regrèt, mwen regrèt vrèman m te konn nan manifestasyon kont Duvalier, paske Duvalier, omwen, te met peyi a kalm, te kenbe kalm. Pi gwo byen on leta kab genyen, kab bay pèp li, se trankilite. Pi gwo byen, anvan manje wi, se trankilite, se lapè despri. Donk 7 fevriye a se sa l se sa l ye. Se yon batay, se yon revòlt ke jèn nou yo di bon, yo fatige avèk mizè, yo fatige avèk diktati Duvalier, yo pran lari, yo bay vi yo pou sa yo te kwè k te yon verite, paske yo te fè n kwè l se yon verite, nou bay vi nou, anpil jèn tonbe, nou vin fè 7 fevriye 1986. E ki akouche a pil bagay deriv ke nou pral genyen pi devan an. Rezilta 7 fevriye 86 la, nou gen dwa pa wè anyen de bon soti ladan l, men fòk nou konprann moun, jèn gason, jèn fanm ki t ap viv nan epòk sa a, ki te konprann ke se libere yo t ap libere pèp. E jodi a nou menm tou fòk nou eseye, fòk n fè sa pou n fè. Kòman n santi n lè nou wè manman n pa ka manje, oubyen yon sè n, oubyen yon frè n, oubyen papa nou? Kòman n santi n lè yon moun lakay nou malad, nou pa ka achte yon, kòman sa, yon grenn aspirin? Yon tèt fè mal, epi yo di w se vwazen an ki manje l. Yo di w se chay sot sou tèt li tonbe sou zèpòl. Depitan se lamizè. Depitan se paske leta nou an pa janm la. Kòman w konprann ke Pestel la, lakay nou, nou menm la, ki dezyèm komin tout jan nan depatman Grandans? Menm yon lopital li pa genyen. Si yon fanm ap akouche, li gen yon eklanpsi, l ap mouri. Kisa nou menm jèn nou fè pou nou reklame, pou nou di fòk bagay yo chanje? Se nou k avangadis, se nou k pou chanje peyi a. Se pa mwen menm ak Monès, nou menm ale nou prale, se nou jèn, se nou pou pran peyi a. Se pou nou poze lidè nou yo kesyon. Nou te eli w, nou te vote w, ou depite, ou senatè, ou prezidan, ou majistra, ou kazèk, sa w fè? Fò n poze, fò n pa pè poze yo kesyon. Yo toujou ap fè n pè. Men si nou pè, si n pa poze kesyon pou nou jwenn repons, n ap toujou ret nan mizè nou. Mwen m vin la jodi a, lè moun esplike m pou m vin di n, peyi a bezwen n, Pestel bezwen n, Grandans bezwen n. M te kab ret la m pran plezi m wi, pou jistan m mouri. M te ka pran plezi m, al nan lanmè m lè m vle, chèche de twa bèl ti mennaj mwen la rilaks mwen. M kab fè l. M kab peye pou sa, m ka fè l. Men mwen deside batay ak yon ekip lòt moun pou yon Ayiti pou nou. E pou nou tout batay yo ap fèt. Se pou nou 7 besap ki mouri 7 fevriye ane pase. E pou nou yo mouri. Se yon leta delenkan, kriminèl ki tiye yo. Jodi a fè 1 an ke leta ayisyen masakre 7 nèg ak fanm. Ou janm tande yo mande jistis pou yo? Ou janm tande pèp la di yon bagay pou yo? Paske nou menm yo aprann nou tout bagay. Leta se yon leta vagabon ye la. E youn la ak nan sou pouvwa pa gen dwa sou pouvwa. Se yon pouvwa yo vòlè ke blan ba yo. E se devwa n kòm pèp pou nou di yo stop. Bay peyi a chans li. E se nou menm jenès la k pou fè l. Nou pa ta renmen gen inivèsite? Nou pa ta renmen gen lekòl pwofesyonèl nan zòn nan? Nou pa ta renmen gen travay? Èske nou vle lè nou fin fè filo n, de sa k gen ti chans pou yo t al lekòl, yo oblije al pase mizè Okay, al pase mizè Pòtoprens, al pase mizè Jeremi? Anpil oblije rantre nan sa yo pa dwe rantre. Anpil jenn fanm pèdi avni yo paske lamizè pa dous, fòk yo viv. Èske n pa ta renmen gen yon peyi kote n ret lakay nou pou n ap viv? Si nou vle gen peyi sa a, se pou nou batay tankou nèg ki te fè 7 fevriye 1986 yo te fè l. Gason ak fanm te met kanson, kòman yo rele bagay sa yo? Mete gason sou yo, mete fanm sou yo, yo pran lari, yo chanje, yo transfòme peyi a. Se sa k 7 fevriye 1986 la. E jodi a, li ta sipoze yon jounen de refleksyon. Pa yon jounen pou nèg ap pran plezi, pou tankou nèg yo pral nan gagè la al pran plezi yo. Se yon jounen pou nou menm jèn pou nou ta chita, pou n ap reflechi. Kisa n ap fè ak Ayiti? Kisa n ap fè ak avni nou? Kisa n ap fè avèk pou peyi nou? Se nan sans sa jèn sa yo ki mouri nan Gonayiv, nan Tigwav, ki te batay kont diktati Duvalier. Byen ke mwen menm, franchman, m panse ke pa gen youn jiskaprezan ki pi bon ke Duvalier non, ki vini aprè l. Men se pa paske pa gen youn ki pi bon ke li ki vin aprè l ki fè ke sa l t ap fè yo te bon. Donk jèn yo te pran lari vrèman pou yon lòt Ayiti, pou ban nou yon lòt chans. Èske jodi a nan 7 fevriye a nou menm jèn gason, jèn fanm Pestel, èske nou prè pou nou fè travay pa n pou peyi pa n? Pou tèt nou. Paske nèg k ap batay yo, nèg ki pi devan yo, nou p ap batay pou tèt nou. Mwen m pa menm gen pitit piti ankò, tout pitit mwen fin granmoun. Kounye a m te kab fè yon granmoun k ap pran plezi m nèt. Men poutan, nou chwazi yon liy ki difisil, yon liy ki gen lanmò ladan l, yon liy ki gen prizon ladan l. Pou peyi a, pou Ayiti. Donk mwen mande nou pou nou pran konsyans. Mwen mande nou pou nou enplike n nan politik. Yon jèn gason sipoze konn fè politik, yon jèn fanm sipoze konn fè politik. Paske se politik k ap deside kisa w ap ye demen. Si w kite se vagabon k ap majistra, vagabon k ap depite, y ap toujou depite, y ap toujou majistra, y ap toujou kraze peyi a. Paske nou tout, nou toujou pran pòz, donk fò n fè politik. Fòk nou antre nan politik. E fòk nou mande chanje peyi n. Fòk nou leve. Lè gen yon manifestasyon k ap fèt, fòk nou patisipe nan manifestasyon. Pa gen bagay moun ap di w ye nèg legliz mwen ye. Non. 7 fevriye, ni moun ki moun legliz, ni moun ki pa moun legliz, te pran lari an 1986 pou di nou vle yon lòt Ayiti. Jodi a m vin di nou menm, jèn gason, jèn fanm, ke w nan legliz, ke w pa nan legliz, fòk ou pran lari lè pou pran lari. Dayè, ki premye nèg ki fè manifestasyon nan listwa? Ki premye nèg ki leve kanpe kont yon gouvènman nan listwa? Ou kwè se Jezikri? Ou kwè se li menm ki antre nan tanp nan, l kraze tanp nan? Paske nèg yo t ap fè dezòd. Èske l te kwaze bra l, li di kraze boule? Li kanpe kòm gason, li di pèp li. Nou genlè panse, lè n ap li listwa a konprann li. Lè l antre nan tanp nan, e kòmsi li antre nan palè nasyonal wi. E sa Jezikri fè wi. Li rantre nan palè nasyonal. Se sa k te tanp nan. Lè Women yo te ann Izrayèl, se li ki te tanp nan. Li rantre ladan l, li egzije chanjman, li bat moun, li jete bagay atè, pou l jwenn Izrayèl ke l t ap chèche a. Donk jodi a lè yon pastè kanpe l ap di w bagay kraze, pa gen bagay konsa. Jezikri pa janm di l. Jezikri pa di bagay konsa. Pa kite okenn moun k ap vin pale nan non Jezikri vin bay manti. Jezikri mande pou nou kanpe, pou nou asire n ke vwazen n viv byen, ke moun lakay nou viv byen. Jezikri mande pou nou gason. Donk pa kite moun vin pran pòz kretyen yo, pastè, pè, di w chita lakay nou. Jodi a m vin mande nou, ke w vodouyizan, ke w pwotestan, ke w katolik, kanpe pou peyi w, kanpe pou tèt ou. Nou menm la, anpil nan nou nan NS4. Kesyon, Poukisa gen yon ekip matyè yo mete nan NS4, nou pa genyen yo la? Kòman y ap fòme n pou n al afwonte la avni nou? Pou w jwenn yon djòb nan yon bank, yon ti djòb nan yon bank wi, se an fransè pou w mande djòb la. Se an fransè pou w ekri djòb la. E yo di w non, kreyòl la taye banda, e bagay, e pa gen yon kou k fèt an fransè. Nou pa konn yon mo fransè. Sa vle di, yo retire mwatye nan chans nou pou nou jwenn wout nou. Mwen menm tou, m panse se kreyòl la ki pou mèt. Men si w vle kreyòl la mèt, fòk nou responsab tou. Fòk nou asire n ke nan inivèsite, liv yo fèt an kreyòl. Fòk nou asire n nou al mande yon djòb, se an kreyòl y ap pase yon entèvyou. Fòk nou asire n nou gen yon Leta kote kreyòl la vrèman vre vin lang ofisyèl peyi a. Yo pran timoun andeyò yo, timoun ki pa gen lajan yo, timoun paran pa byen yo, yo tout bagay yo se kreyòl, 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 kreyòl. Epi lè yo rive y al nan yon egzamen nan fakilte, yo pa ka pase. Se youn sou 100 k pase. Kòman sa fèt? Yo prepare peyi a pou timoun ki pa gen mwayen yo, timoun andeyò yo, yo prepare peyi a pou nou toujou echwe, pou nou toujou ret avè yo, pou nou toujou ap boule kawotchou. Jiskaske nou menm nou pran konsyans ke se nou k pou chanje peyi n, chanje avni nou. Fòk nou mande Mèt Monès, fòk ou ban nou yon sal konpyoutè, yon sal òdinatè. Fòk nou mande direksyon an. Fòk nou gen sal nan yon seri de bagay nan NS 4 la yo mande, fòk nou genyen yo. Fòk matyè sa yo, yo ansenye yo. Fòk nou egzije pwofesè yo vin fè klas yo. Mèt Fitzgerald pa ka vin fè klas li lè l vle. Fòk nou di yo fò yo vin la. Mèt Modeste, fò nou vini. Paske se sa, se pou sa yo peye nou, se avni peyi a k ap jwe. Donk si w nan yon lekòl ou wè ou yon semèn, 2 semèn pwofesè pa vini, fò al nan direksyon pou di sa k ap pase la. Lè m mande satisfaksyon an, yo menm yo pa mande pwofesè yo menm. Se pwoblèm nan, lè m di fò yo satisfè m nan, yo menm yo pa mande fò yo ba yo. Non men, men mwen vle di nou jèn gason, jèn fanm, si nou vle chanje Ayiti, si nou vle chanje bagay yo, fòk nou enplike nou. Yo pa mande, yo pa mande. Bon fè grèv la. Ou gen dwa fè grèv. Mwen dakò fòk pwofesè touche byen. Fòk pwofesè viv byen. Ou pa ka mande nèg la al fè lekòl vant plat. Fòk nou akonpanye yo. Men elèv yo gen dwa pou yo jwenn edikasyon, pou yo kapab fè fas a avni yo, pou yo fè fas ak sa k ap vini. Donk jodi a, mesye dam, 7 fevriye a se sa, se lide a. Lide a se ke nou kanpe kòm jenn gason, nou batay kont yon bagay nou panse k pa bon. Depi bagay la pa bon, fò n kanpe, fò n òganize n, fò n reklame chanjman. Chanjman p ap fèt si nou pa batay pou tèt nou. Pa panse se mwen oubyen Monès oubyen moun k ap vin di Guy Philippe ak lame l. Non. Sa p ap fèt, m p ap kab chanje Ayiti. M pa gen fòs pou m chanje Ayiti. Se nou pèp ki pou chanje Ayiti. Se nou jèn ki pou chanje Ayiti. M ap akonpanye nou. M ap avè nou lè nou kòmanse batay la. Men fòk nou met pye n atè. Ou di mwens n ap kwaze bra nou, nou pral legliz lè dimanch, nou pral nan bagay nou, nan gagè nou, nan tout bagay nou, pran plezi nou, bwè bikoul nou, epi lavi n ap fini. Tankou tout lòt yo te fè l anvan nou. Donk, Mèt Modeste te mande m 7 fevriye a, m pa konnen si gen kesyon, m pa gen anpil chans pou m pale avè nou tout tan. Mwen byen kontan pale avè nou. E m ap di Mèt Modeste tou, lè gen yon pwofesè k pa fèt, pa vini, m ka fè tout kou wi. Donk, pa rele non. Donk, si gen yon kesyon, si gen yon kesyon nou vle poze, nou mèt poze mwen, si gen yon bagay pou nou fè yon ti pale, pou peyi nou. Men ankò yon fwa, m di se nou k pou chanje peyi a. Yo p ap chanje peyi a pou nou, se nou k pou chanje peyi sèl. Ann kòmanse lakay nou. Alò, si gen moun ki gen, non, nou pa bezwen prepare. Kòm nou konnen dat la, se yon dat petèt anpil moun pa t chwazi vin lekòl jodi a. Alò, nou te tou pwofite envite senatè Guy Philippe pou l fè yon ti rale de dat la avè n. Alò, m panse li enpòtan, tout moun sezi, tout moun omwen tire pwofi de ti tan sa a ke l fè a. Alò, n ap tann omwen kèk kesyon, 5 a 6 kesyon pou n omwen mete fen nan. Si yo gen yon bagay de avni yo tou, de peyi yo, yo ka poze mwen. Li pa oblije strikteman sou 7 fevriye. Si gen yon bagay yo ta renmen nan kominote yo, yo ta renmen wè Pestel, yo panse ke ou menm oubyen mwen menm nou te kab fè l, yo ka poze n kesyon. N ap tann ou. Non, yo oblije poze kesyon, nou chaje moun. Fò nou patisipe. Fòk nou patisipe. Fò nou pa pè, fò nou patisipe. Nou gen lè pa konprann. Men kiyès peyi a pral ret la? Nan men Monès, ti granmoun la? Antouka, kòm pa gen kesyon, m byen kontan nou te la. M byen kontan nou te fè ti pale sa. Ok, nou gen Lionel, Lionel Osa. Alyas Tonton. Wi. Bonjour, cher président, futur président. Bonjour, cher maître. Bonjour, les élus. Jodi a, kòmandan, nou kontan resevwa w nan lakou Lise Nasyonal Militè pou raple nou kote ke dat depi ke n ap andire kèk soufrans, kote ke nou pa ka jwenn yon satisfaksyon nan men Leta peyi nou, e kote ke mizè mete pye sou tèt nou. Jodi a, kòm kesyon pou m ta poze w, kòmandan Guy Philippe, ou mande ke pou nou menm, jèn, kanpe avè w, pou nou ede w batay. Men, tankou nou menm ki andeyò, e kòm se la, kote ke nou pa gen okenn biwo Leta, kote ke nou ka frape pòt, nou wè ke n ap viv nan yon kominote, menm meri a, se kay la nou gen, men nou pa wè manb yo anndan l. Si ke nou vin nan lopital la la, kote ke menm direktè a, nou p ap ka jwenn pou n poze l de kesyon. Batay nou an pa bò isi li trè difisil. Pou l ta fasil se sèl mwayen nou te ka itilize, se sèl deplasman nou te ka fè pou n ede w batay. Gen jèn ki gen volonte. Gen jèn ki panse ke soufrans lan di pou yo, men nou vle ede w tou. Men se w pou ba nou opòtinite tou, paske pou n soti la, pou n al ede w batay, li difisil, pa gen mwayen. Kòman w ap ede m batay? Ede m batay la, e pa lwen la. Ede m batay la, se pa pou mwen w ap batay, w ap batay pou tèt ou, pou jenès la, pou fanmi w. Lè n rive lakay nou, gade fanmi n pou nou wè, gade nan ki kondisyon yo ye. Gad kote n ap dòmi, gad kote n ap viv, gad ki dlo n ap bwè, gad kote n fè bezwen n, gad kijan n ap viv, gade, gade nou sou tèt nou. Lè n rive lakay nou, eseye gade. Gad manman n, gad papa n, gad ti frè n, ti sè n, fanmi n, gad nan eta yo ye. Pou w wè si w pa gen rezon pou batay. Lè w fin gad tout fanmi w, si w moun la ta di w pa wè rezon pou batay, monchè m pa konnen. Batay sa se pa batay pou mwen li ye. E batay la w ap fè l la, se pa yon batay w al nan lari w al batay ak zam non. Non, se pa sa k batay la. Batay mande jèn nan, se enplike n nan kesyon politik, kesyon chanjman peyi a, chanjman lokalite n, chanjman kominote n. Si n gen yon kazèk, nou konnen yon kòb tonbe nan men l, li vòlè l, fò n di l se vòlè l ye. Fò n di l kot kòb sa a. Si n gen yon majistra ki chita pou, ki chita yon kote, pandan ke vil la ap petri, gade, gade, gade eta sant vil Pestel la. Fò n di yo, sa y ap fè a l pa bon. Si nou nan tolere yo, n pè yo. Tout pran, kon y ap vòlè peyi a, yo pran pòz lougawou yo. Tout nèg lougawou tout. Tout nèg lougawou. Yo pran pòz malfektè yo. Tout nèg ka malfektè. Men se devwa nou, se sa, pou nou egzije chanjman. Si Pestel pa gen kouran, nou sot lekòl a 4 è, 5 è, m pa konnen lè n gen kou, e an reta oubyen bagay. Fò n ka jwenn kouran, e fò n egzije pou yo chache kouran pou nou. Se pou sa n voye nèg sa yo chèf. E pa pou y al chita ap rilaks yo, pou nou menm ankò vin sèvi yo non. Ou pran pouvwa pou vin sèvi pèp ou. Ou pa pran pouvwa pou pèp ou kontinye ap sèvi w. Se konsa, se sèl nan lojik sa a ke nou kab jwenn Ayiti ke nou bezwen. Lè w rive w jwenn kazèk la, e si yo bay 50 bagay, kazèk la se fanmi l sèlman l bay li, zanmi l sèlman, fò n di l no, nou p ap pran sa nan men l. Lè wout sant, wout Pestel la, pou sot Kafou Zaboka a, nan eta ke li a la, n ap viv nan kondisyon pi mal ke kabrit. Fòk nou egzije chanjman. Fò n bloke Kafou Zaboka yon jou tou, si l nesesè. Pou nou di peyi a, pou nou di Pòtoprens, fòk yo tande nou. Pou nou di Jeremi, fòk yo tande nou. E sa se pa sèlman nou pran egzanp Pestel, men se tout komin peyi Dayiti ki gen pwoblèm sa a. Lè w wè pa egzanp, ou ap vann tout tè fanmi w gen pou achte yon motosiklèt, poze tèt ou kesyon. Poukisa w pa bay presyon pou nou gen yon bank de kredi agrikòl ki pou prete n kòb pou nou fè tè a vin pwodui, pou nou kab viv avèk tè a? Lè w pran tè a w vann li w achte yon moto, Botwa se yon byen perisab li ye, talè ou p ap gen anyen ankò. Tandiske si nou te òganize nou, si nou te gen yon biwo agrikòl kominal reyèl nan komin nan, peyizan ki gen tè a, yo t ap prete l lajan pou l achte semans, achte angrè, plante, epi pou l kab ede fanmi l. Ou pa t ap bezwen kite Besèl, si Besèl te gen tout bagay. Timoun nan pa t ap oblije kite kay manman. Tifi se nan men papa pou sa leve ak manman. Men malerezman, isit yo, tèlman bagay yo mal, depi timoun nan poko menm gen kapasite l pou l konprann tèt li, yo voye l yon lòt kote. Paske nou pa gen sa yo bezwen la. Men si n te gen yon bon lopital, si gen kèk djòb ki t ap kreye, si te gen limyè, si te gen yon bon lekòl, si te gen yon lekòl pwofesyonèl, si nan awondisman, chak awondisman, te gen kèk bon fakilte, timoun t ap ret lakay yo. Donk se batay sa yo pou n mennen.